Se gwo mechan li ye, misye se yon kriminèl, misye touye papa m, misye touye papa m sou Duvalier. Ey, kanpe la, bann ti vòlè! Y ap manman nou! Mesye, ann lage, mesye! N ap fè yo konn moun isit la. E nou dragon an, depi n met pye n atè, nou menm e dife n krache. Ann ale, mesye! Kisa w frekan an, mesye? Yo ba nou zam, oh, yo divize nou. Reyalite geto, se lavi chè, oh, yo itilize nou. Reyalite geto, oh. Kòm fanm yo bay pou Abigail la li menm. Abigail? Abigail? Men mwen manman, men mwen, ou fè twòp bri nan ti tèt lakou a. Bon menm ou pa gon kay fiks menm? Ah, poze mwen la. Ah, m te kite dèyè a menn paske moun ap pede vin mande m lajan pou matant mwen, tou sa ou konnen mwen m pa konn dwe moun, on gran limena tankou m. Pa fè sa? Pitit, m gen zen pou m ba ou. Ban m zen, Ranje kò w pitit, pare kò w pou pran zen. Ban m zen. Ou pa konnen ou menm gon jenòm ki rele Ti Wouj. Avan tou pitit ou konnen Kasi gen nonm? Kasi gen nonm? M p ap okipe w non sa w panse. Pitit ban m ba w zen. Ou pa konnen gen yon jenòm ki rele Ti Wouj, men misye ap pale ansanm avè m. Kot Ti Wouj la? On patnè nan zòn nan, m pa konn si w rekonèt li. Ti Wouj. Men m pa konn vrèman non l. Sa pa enterese m. Sa pa enterese m pou non pou m konn vrèman non l, paske se lajan an m ap defann. Ou pa konnen m bay misye nimewo telefòn mwen epi misye kase yon randevou m al lakay li, lè m rive l bezwen pou m antre. Pou m antre lakay li. Menm, menm, misye a rantre pa anlè, li cho, e cho l cho wi. Oh, kounya m di l, n ap kanpe deyò a pou n pale? Ou konnen pandan m ap pale avè l pitit, devine kiyès ki parèt? Bouzen Kasi! Pitit fò di te konnen. Enben se li. Li sòti pou l fè estera epi misye ankò. Li pa wont non demwazèl. Ou mèt ale, m ap rele w, n ap gentan pale pou l al jwenn. Pou kiyès ou konnen li pral jwenn Kasi, li pral jwenn madanm li. Madanm li pa. Oh, oh! Bon, l ap koze avè w epi li madanm Kasi. Oh, epi tou l pa wont non pou l di non li pa jennen. M kenbe misye nan kòlèt konsa ou menm. Kasi an oh. Eskize m, pitit tèlman bagay la choke m ou menm. M kenbe l nan kòlèt. Epi pandan m kenbe l konsa Kasi menm ap vin ouvè kò l. Oh Sisi, se lòt bò m di konsa ey, poze w tande paske sa m te fè w avan e a, bat pou l pa rive w ankò. Manzè poze l frèt lè m wè de ti bagay yo e. De ti bagay, de ti grapyay, ti kokorat. M lage m di misye w mèt ale. Sa vle di l t ap fann pitit, tèt pitit moun yo avèk boutèy lan? Hey, konnen w pa konnen pitit, ou t ap tande zen. Poze nan kisa? Fò w poze. Kòman pou m poze m nan? Ah ok, ann kite sa. Ou wè depi se nèg Kasi genyen, nou pral atake tout. Sa k konn ba l manje. Bon, m pa bezwen konnen bwè tout bagay, nou pral atake tout baz. Kounya m santi w ap pale. Nou pral deplimen yo. Kounya m wè w ap pale. Sa youn? Hey, jenòm! Mesye! M ba nou. Mache vit, mesye. Bonswa timoun. Kòman bonswa timoun nan? Kot mesye sa menm wè timoun la menm? Oh men m wè timoun nou ye. Ou wè timoun ki kanpe la? Kasi li menm pa timoun li ye tou? Oh. De ki Kasi n ap pale m nan? Kasi, Kasi, Kasi e menm laj li gen avè nou. Kasi ou konnen byen. Ou pwopoze ou pa konn Kasi kounya pandan madanm ou vini an. Pandan madanm ou antre a, enhen. Men m pa de ki Kasi n ap pale. Kasi, Kasi, wi, sa konn al nan boutik, konn al enjoy avè w la. Kyèt, kòman bagay sa fè rive menm? Si va lavi menm chè. Kyèt, kyèt. Bengè menm. Fucking bagay sa rive konsa menm. Gen la kòm m pral gade frè m yo menm. bò sa, bò sa, bò sa, bò sa. Sa k pase? Mwen m pa konn wè misye nan zòn nan non la, la yon chapo nan tèt li, yon kep, yon linèt nwa. Kote l, ki bò l ye la menm? Yo, an jou nou menm, mafya misye, yo, an. Ok, m konn misye menm, m konn misye al fè repons, fè l antre. Ah ok, bòs la. Yo, kote m la, m ap fè l antre, fè l antre. Sa k gen la? Bendji la? Prezidan, sa k gen la? Yo, se jan w konn bagay yo ye a menm. Kèt, ban m, ban m, ban m ba w chita menm. Prezidan. Ou konn yon bagay? Si tout fwa w pa ta renmen madanm ou konnen w ap jere non. Ou bini yon lòt fason ankò. Jan w konn ap fè a Kasi anndan kay la lè w fè Men kisa moun fè a Kasi? Kisa w konn kounye a w bliye pa vre? Hey, Kòm se nou ki te rele w mèt ale. Epi Mesye mèt ale wi. Abi, pita Bon mèt ale. Bon n ap pale yon bagay m bezwen okouran de sa. Ou bezwen okouran? Ou pa konn mèt ale. Kòm se nou ki te rele w mèt deplase. Ou mèt kite nou kanpe la. Pita Abi, n ap abiye nou epi nou pral lakay li. Nou pral lakay nou pral lakay ou. Men kisa m fè egzakteman? Ou pa konprann? Timoun piti ou ye? M pa konprann. Ebyen ale non. Poukisa w kanpe la? Mesye twòp pale anpil. Ou mèt deplase. Kòm se nou ki te la, ou mèt deplase. Oh. Ok. Ok, ok, m ap fè yon bagay pou nou. M ap ba nou sa. M ap ba nou sa men pa pale pawòl sa ankò avè m. Ok? Ni pa al lakay mwen. Ok. M peye. Pa pale pawòl sa ankò. Sa se yon lajan w bay la? Men, men, e li m genyen, m pa t konn si t ap kraze avè m. Prete m. Sa sa ye la? Men nou mèt kenbe l. Mesye, sa sa ye la? Nou mèt kenbe l, nou mèt kenbe l. Ah, kenbe l bon. Wi, kenbe l di kenbe l, pa vre? Wi. Ban m pou di w yon bagay, wè. Li fè inè edmi. Depi l fè dezè ou pa pote kòb la ban nou. Nou ba w 30 minit. A katrè nou pral lakay ou. Si w pa vini. N ap pull up lakay ou. Nou wè li gen dezè ou pa vini, n ap pull up. Bon kote m pral jwenn kòb sa medam? Sa e ou ki konnen, bon madanm ou sot lòt bò. Ou pa t konn gen kòb non pou te bay kasye boutik sa m wè w genyen an. Antoulèka, n ap deplase pa vre? Ou mèt ale. Ebyen ok. Orevwa. Ban m di w. Ou pa ka kite pou bagay la ap domine w konsa. Vrèman vre nèg yo e frè nou yo ye. Ou abitye ansanm avèk nèg yo vrèman. Men ou pa ka kite pou sa domine w twòp. Revolisyon pa konn fèt san pa gen viktim. Depi se revolisyon k ap fèt, ap toujou gen viktim. Siwo, yon youn nan bagay ki fè m mal, se neglijans nèg yo ye menn. Malgre w wè jan sa te ye menn, m te di m pa t ap antre nan bagay konsa menn. Lè m vin wè jan 4 mare 14, m antre. Nèg yo neglije menn. Kèt. Yo bro, m di w sa deja, met sa nan tèt ou. Revolisyon pa fèt san viktim, sa te ka rive mwen k te viktim, sa te ka rive ou menm. Menm jan lòt nèg yo viktim nan, se vre m konnen gen 2 nèg ki nan mòg, e gen youn sou kabann lopital. Men revolisyon pa fini poutèt sa. Misye w mèt di an tou, paske yo pou jan w di m misye grav lopital la, men sa k ap domine m menm, jan w di m misye grav la menm, gen 2 nèg mouri siwo. Menm ke twazyèm nan ta mouri, n ap met sa nan tèt nou. E lè sa pou nou mete brenn nan brenn nou, pou nou pa lage kò nou. Epi pou nou fè revolisyon yon bèl revolisyon, pou nou pa viktim ankò. Chèf, sa k gen menm chèf? Sa k gen an, e pa m kite 3 ti mò pou egare w lòt bò a baz. Egare sa ka gen pa fas nou menm. Chèf, epi nan met pye nou atè, dife n krache nou menm. E nou k dragon an baz. O granmoun, kisa k bèl nan misyon an menm? Gwo patnè k ap sòm, m pa non misye, m bliye non misye wi menn. Met 3 bagay sou misye granmoun. Manle ou te la lège a baz. Nèg ke vire dèyè kay la m wè yon pakèt bann ti egare menn ap leve 2 men anlè m pa konn se polis oubyen m mande yo kat elektoral yo. Sa w fè, sa w fè? Pase yon foul sou yo frè. Byen rapid. Nèg dwèt dous lan wi. Nèg ke peze taw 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 fin avè yo menn. Bagay la te bèl chèf. Ti egare menn shit menn 3 nèg wi. 3 Ti malere. Gon ti dje nan kò granmoun. Lap parèt tèt li fè makak. Bwa kale! Wè ou konn sa k fè m pa pran zam nan, nou menm, konnen n avèk majistra an pami, men nou pa manke sa, monchè. Se yon pakèt bann ti tèt pete yo ye. Ou pa wè ou pa t remake pandan misyon an, frè. Konnen dyab. Chèf! M tèlman renmen wè dyab ou a. Manlè! Chèf, ba l ap frape sou ou, chèf. Manlè, wè ak sa, baz. Yo, ban m di w, gon lòt bagay ankò ki etone m ankò. Frè. De nèg yo, Ti Siwo avèk depòte a. Lè nèg yo tou wi, menn. Mwen panse nèg yo vin la. Se egare sa yo te nan gè a. Bon m di w nèg, lè m tire dèyè nèg yo dèyè tòlè kouri. E nèg sa yo wi, menn. Ou pa t remake paske ou te gen bagay sou ou, chèf. M kwè m met nèg sa yo deyò, menn. Men nèg sa ap goumen pou nèg sa tande frè, y ap goumen pou nèg sa yo baz. Shit, fò m fon. Yo fò w fon jan menn, fò w fon jan chèf. Shit, ok. M al chache gen kontwòl Gran Blak. Yeah. Kòm e deyò ou te wè yo fè, Deyò, w ap mete file nan mouda w n al ba yon bwa kale chyen. Bwa kale, men mwen sa. Sa frekan menn. Ba nan tete ak moun mwen menm. Nèg sa yo pran moun pou kokorat m pa t la, nèg yo parèt y al fè gè yo bay sòlda m bal kareman. M fè 3 ti mò pou yo cheri. Men nou, bon, a wi, 3 ti mò. Sa w fè a mò sa yo? Ah, ou kite atè a? Dèyè a pou chyen manje yo menn. Pa chalè non chèf. Yeah. Ann tou ann al met kontwòl pou n jere tout bagay menn. Men pa chalè non chèf. Paske nèg sa yo frekan fò sa fini nan zòn nan. Alèz, alèz. Nèg sa yo vòlè nan zòn nan la. Siwo, ou konnen bout zye k voye w la menn. Moral mwen te a zewo vin remoute l baz. Prezidan. Frè m. M ap di w sa. Kiyè bwa pa goumen ak kiyè fè. Timoun pa al nan jandamri. Ou wè si nou te gen gwo materyèl, nou t ap viktim nèg yo plis. Materyèl nou genyen yo, yo twò piti. Materyèl sa yo pa fè batay sa yo. Se gwo materyèl ki fè batay sa yo. Siwo, sa w di enpòtan. Dayè m gen granmoun sou mwen, e ou menm tou, ou gen granmoun sou ou. A vrè di rete materyèl. M te pale avèk MDS avèk Jeff. Epi m santi nèg sa yo se teyat y ap fè. Y ap met grenn, ki rele grenn, pou m tcheke lòt nèg. Aswè jan bagay yo ap pati la Siwo. 100 nan 100 nèt Siwo. Pa gen fè bak. M byen kontan rejwenn ou Siwo. M byen kontan rejwenn ou Siwo. Sa k gen fèt la nou pral fè l tande. Mwen menm menm jan ansanm avè w m te ye prezidan. M pa t gen okenn ide negatif nan tèt mwen. Men malerezman, Black chanje m konplètman. Pase lè m vin ap gade, si Ti Black te jwenn mwen, Ti Black t ap touye m. Apre sa, m oblije chanje ide. Nan 100 nan 100 nèt. Bagay yo pral chanje. A vle di, sa te dwe fèt. Sa te dwe fèt. Se eleksyon ki vin koz tout sa. Sa te dwe fèt, Siwo. Siwo, pa gen pale anpil non. Ou wè kote w vin rekonfòte m lan la, Siwo. M p ap fè w rete. M ap vire dèyè a. M gon wonm la, nou pral kase l. Pou voye sò, m pral voye sèvo a update, tande. Epi pou n konn sa n ap fè, tande, Siwo. Ou pa yon cho non, frè m. Yo, ann vire. Tizo! M apèn met misye, a vle di pou kontwole tout bagay. Ok. Vini, vini. Jwe sa yo. Epi, mwen fyè, m kontan jès la, mwen fyè. Majistra, komin nan kòmanse gen anpil moun k ap mouri ladan. E sesi, non nèg a zam nou yo site anpil. E ou konnen mwen menm, m la ansanm avèk yo nan komin nan, ou menm ou pa ret la. Talè konsa ou prale. E avan yè swa, yo rapòte mwen, gen 2 moun ki mouri. Ki mouri, gen youn ki lopital ki prèske mouri. Bon, majistra, m pa konnen kòman ou menm ou te kapab stope bagay sa, paske bagay la kòmanse egzajere, sitou non nèg nou yo, y ap site anpil, yo site anpil, yo rive byen lwen, majistra. Ban m di w ti majistra, ou konn sa k fè m di w ti majistra? Se paske anojou ou avè m ou poko konprann anyen. Tankou jan w ap pale a w ap di m geto a kòmanse gen mò ladan l, gen sesi. Sa w vle di m fè la? Genlè w bliye se nèg a zam sa yo ki te ban nou pouvwa a. Bon, nou konn sa, nou konn sa men nou rive nan yon nivo la ki egzajere, majistra. Sa w vle di m la pou m al fè zam yo bèbè? Wi, nou konn sa, majistra. Non, ou pa konn sa, ou pa konn sa. A vle di, jan w ap pale a la, fòk m al kont nèg yo, sa k di e pa moun ki konsi ki atake yo? Y a fout yo bèl? Hein? Yo fout yo ba l. Ou pa wè kijan geto ap viv? Gon pakèt nèg m wè ki kanpe anfas mwen la a, nan komin nan, ki vle fè kaka. Se pou nèg yo fout yo ba l. Men, majistra, ann eseye nou pa fonksyone avèk emosyon. Ann kontwole bagay yo pou yo kapab fèt nan nòmal. Oke? Nou gen yon fason nou kapab jere sa, majistra. Wi, se vre, nou pa ka fè bouch zam nèg yo bèbè, men nou konnen nou gen anfas tou. Men gen yon fason nou kapab jere sa, majistra. E vre? Wi. Enben, jan m pral jere a, depi se nèg ou konnen ki anfas mwen, gade, m ap di nèg yo fini ak moun sa yo nèt pou komin nan viv anpè. Ay, kòmanse gen mò, kòmanse gen mò de wat. Mwen m pa nan tenten sa, e mwen k majistra. E mwen k chèf. Pa gen moun ki chèf komin sa. Sa k pase misye la menm? Depi yo mède m, tonnè kraze m, depi m ap touye yo grenn pa grenn. Kite yo, kite. Pa gen randevou avè l, li vin kote m. Majistra! Anfòm? Anfòm wi. Kòman w ye majistra? Mèsi mon majistra. M pa kontan, m pa konnen m pa mal mache. Majistra, kòman w fè la avèk lòt, pou m byen kontan men nou te tou de mè yo la. Men m te bezwen w espesyal. Men eskize wi! Ou konnen pou w vin kote m fò w pran randevou avè m. Majistra, sa pa bezwen randevou. Se yon lidè m ye nan zòn nan. Se pou bagay yo ka pase ki pa fè m byen m konnen se. Lidè, lidè, lidè nan ran! M se yon lidè, ou se yon otorite. M ka si gon bagay ka pase nan zòn nan, nan zòn nan. M nan plen reyinyon se lè sa w vin kote m vin fè bagay. Ki pwoblèm ou gen? Poukisa w pa t rele nan, ou gen nimewo telefòn mwen, rele m. Majistra, sa e dirèk pou n pale san fas a fas. M ap tande w. Bay pa ofri moun anyen mesye, gadon tenten mesye. Vwazen. Sa k pase mon frè? Monchè, m gen pwoblèm vwazen. Ki pwoblèm ou gen la frè m? Vwazen, m bat lakay la. M gen yon ti boutik anba, m vini m jwenn li make a demoli, menm kay la make a demoli. Kounye a la, e bezwen m bezwen, m pral konnen ki jan m bay mwen fè make a demoli, paske nan zòn nan m rete, m pa ka konprann istwa bagay sa. Monchè, si m te ou menm, m te fè yon plan wi. M t al kot majistra pou m konnen kòman l fè make a demoli. Si m te ou menm. Enben e sa m pral fè, m pral kot majistra pou m konnen sa k fè l make a demoli a. Majistra sa gen pawòl anpil wi frè m. Si m te ou menm, m te mache avèk yon ti bagay pou m te grese men majistra. Grese men? M pral gaye kaka sou yo anba. Enben ale frè m, degaje w frè m. M pa ka fè anyen pou ou frè m. Degaje w frè m. Ban m yon sèvis majistra. Men se pou byennèt timoun k ap vini yo. Ou gen pitit tou majistra. Fèmen, frennen machin lanmò sa ou lage nan geto a pou nou. Fèmen, e ou lage l, m konnen ou lage l. E ou ka met ti mesye yo, twòp moun mouri nan geto a, twòp san koule majistra. Sa m vin di w antanke lidè. Fè sa pou nou. M konnen ou ka bay solisyon, fè ban nou solisyon. Ban nou sa. Mwen mande w sa pou popilasyon k ap viv nan geto a. Ban nou sa majistra. Se mwen ki sa? M konnen, m konnen ou lage l majistra. Frennen, frennen vann sa pou nou. Machin ensekirite a, frennen, frennen l pou nou. Nou konnen, m konnen, m konnen tout. Mwen menm kòm, ki jan w fè kòmsi ou di e mwen k bay zam? Majistra pa mi. A vle di tout moun ki nan zòn nan kòmsi nan peyi a mwen k ba yo zam? Majistra pa mi. Ou bliye. Se MDS ki devan w lan wi. Men m konnen menm wi. E polis nan. M konnen menm se politik nan fè yo mwen pou nou ka jete m, pou di ke m p ap sesi, m p ap bagay wi. Majistra, fè sa pou popilasyon an. E ozabwa, ou pa ka wè m ankò. Ban nou chè, fè machin sa, ensekirite sa ki ou lage nan komin nan pou nou majistra. Twòp moun mouri! Kòman se ou reflechi lè sa? Sa k pase misye la? M pa konnen. Majistra, nan non tout popilasyon ki nan geto a, m vin mande w silvouplè, ban nou sa, yon ti kal sekirite pou moun yo. E sa w vin di m? Se sa w te vin di m nan? Silvouplè majistra, mwen konnen yo gen nan men w li ye. Bon, m touve w wa! Ou wè si se pa w otorite men tonnè kraze m, sa m ap janm fè avè l? Ou pa ka pwente di dwa sou mwen, di ke mwen k ba moun zam, e mwen k sesi. Majistra, viv ou lanmò pou geto a, pou popilasyon geto k ap viv nan geto a, m prè pou sa. Ban nou chans sa a. Oh, kisa w di? Viv ou lanmò, m prè m mouri pou sa, majistra. Poko, poko, pandan w ap vin la, w ap vin radote di w pakèt tenten an la. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Gad sa pouvwa ka fè. Depi w gade, se moun ki mouri an pa fout inosan non. Se bandi a bandi k ap goumen wi. E domaj kolatero yo. Ki bagay de domaj de kolatero w ap vin di m la? Ki inosan k ap pran bal yo? Yo pa inosan! Se de bandi a bandi k ap goumen. Aprè kou fè an ti bebe nan li pran bal li. Ou fout manti! Ou fout manti! Se bandi bandi k ap goumen, se toutafè nòmal pou gen moun mouri. Majistra, de timoun, de timoun legliz la pran bal wi, majistra. Fout misye deyò! Fout li deyò! Majistra. Ou pou wè yon pwochèn fwa, tonnè kraze m nan m ap antre w. Abraham gen pou di sa kanmenm. Misye bandi li ye, l ap vin defann bandi. Hein? M twouve misye byen, m twouve misye byen frekan. Bandi a bandi ap goumen, kounye a misye vin refè, l ap vin di m sesi. Pap si nou mèt ale wi. Ok. M ap gentan pale. Enben dakò, majistra. Tonnè kraze m! Ou wè pouvwa sa? On nèg, ou vin anmède m ladan l, m ap touye w gwo midi. Bon tonnè kraze m! M ap fè Ti Blak fizye misye. Medam, leve tèt nou. Ap vin fè pòz bagay bon moun nou la, ap vin jere bagay timid nou la. Ap vin jere prestans la. Leve tèt nou medam. E tout kòb sa yo nan men nou, sa n fè avè yo? Pou sa w sot fè nou la w ap mande nou kòb toujou? Yèswa pou sa w fè nou pase la w ap mande nou kòb toujou, gen kè? Talè, sa yon kesyon poukisa? Sa pa yon kesyon. M just ba w yon verite, yèswa w fè nou pase yon pakèt mizè poukisa? M panse ke w tire kòb ou a deja wi. Sa m poko tire kòb pa m nan. Kòb pa m nan fò m jwenn li. E nèg sa menm, nèg kiyès li ye menm? Oh, sa w ap di konsa? Pami nou de a. Sa w ap di konsa? Ou tande sa m di w lan wi. De ki nèg w ap pale? Nèg ki te pran valiz la. Bon, menm ke nèg la te pran valiz la, pou sa w fè nou, m pa wè sa gen rapò avè w non. Ou seryez? Nou trè seryez la. Ou konn ou mechan anpil. Ou te ka relache nou. Ou tire kòb ou a deja. Relache? Sa poko bon, nou ka fè kenpòt 3 mwa avè m la. Jan w wè nou ye a n ap pale relache. Kòman relache a? Relache kisa? Lè m te wè w la, m te wè se yon bon moun ou te ye mwen menm. Ou serye? Wi. Bon, ap pale, ap pale bagay radòt la, talè m fize nou, m fize nou toulède a la. Oh, silvouplè fè nou gras non, lage nou non. Ou tire kòb la deja, ou pa ka lage nou. Li pap posib kounya. Li pap posib. E n ka menm wè lanmò menm. Bon nan kisa m tonbe Chanmal? Ou pa wont? Nan kisa w tonbe ou mete m la wi. E mwen ki Chanmal ou mete m la wi. M voye al dèyè yon moun, m voye al dèyè yon moun ou te gentan al fè kou. Ou pa fout mwen, ou pa sèvi nan lajan tou, M te konnen, e pa jis nan aprè m konnen. Nan aprè m konnen. Ou tèlman soumoun tou. Malgre kou a fin pase m di w sa, nèg la nik rele w, nik tande lajan. Di yo bèl, kouman w fè eta sa ou menm antanke yon fanm? Non, ou pa ka vin lage tout chay yo sou do m. M pa ka lage chay yo sou do m. Paske ou ta fè w vòlè valiz ti gason. E menm ou t al dèyè l te bon pou ou wi. Li te bon pou mwen. Wi li te bon pou ou. Ou pa di e visye w visye konsa. Ou pa di bouzin w bouzin. Bouzin, ou pi mal ou visye, M pa pi mal, m pa pi mal. Vòlèz. Wè m gon nèg mwen t avè l, ou a on nèg ou ta twonpe kounya la men kote m mete m. Pa twonpe l non cheri, ou visye t al dèyè kòb. Jan w chen sa, ou pa ta ka gen lòt moun ki Sara. M wont pou ou, m regrèt m te gen w kòm zanmi. M regrèt tou wi. Men fè don w fè twò bon pou nou wè nou pa vin de chalbwe moun ba moun nan. Men ok pitit ann kite sa. Ann reziye nou menn, ou te manje nan lajan w tou. Tankou sanwont. Sa pa rele sanwont non, pi sanwont wi. Dakò Sara, dakò. Ou pran pi fò lajan moun yo kounya w ap vin pran pòz ou. E non, ou te pran pi fò lajan. Vòlè. Bouzin. Yo! Yo! Yo man! M rele w man! Yo man ti zwa man, m rele w ap fè kaka man, mèd man! Yo! An gen fè man! Sa genyen dò? Eskize m kòmandan. Yo, kouche man! Oh, misye genlè pa konnen kiyès, misye genlè pa konn moun. Oh! Yo, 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 sa k pase men? Oh, prezidan! Yo, ah, e pa ou menm k ap fè tenten sa menm? Oh, prezidan, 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 m pa konn misye si e nèg ou li ye. Oh, mwen misye ap fè dezòd nan lari a menn. Talè papa, yo, oh, leve menn. Oh! Sa k pase menn? Nan kisa w te ye menn? Oh! Gade tenten, m ap pale a misye, misye ap fè. Yo, yo, sa k pase menm men? Yo, m ba w non menn. Sa k pase? Misye, misye vin friz mwen, m pa pran menn. Yo! Yo, yo, yo! Ale, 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 ale! Gade tenten mesye. M pa konsa non papa. Chet menn. Yo Jeff, sa k pase menm menn? Yo, Dò, pa gen anyen non menn. Paske ou konnen mwen menm m toujou konsa, m ap pase epi m pa t menm wè epi li rele m. Misye joure m menn, men joure misye joure m. Mwen menm ba w non menn, ou gen oh. Ou konprann? Misye joure joure m menn. Paske prezidan ou konn bagay yo trè trè byen kon bagay yo. Non, m konn sa k pase. Sa vle di m fèk entegre misye. Ou konn apre lòbèy la k fin pase a, m fèk entegre misye. Sa k fè w pa rekonèt misye. Nou pase sou sa. M pa rekonèt misye. Men se sa k pase misye la. Paske si m te konn misye menn, m t ap. M t ap tout bagay sa yo, men. Yo, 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 ban m di w. Isit ou t ap fè? Yeah. M gon bagay m pale avè w, ann ale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, prezidan. Ann ale! M la, chèf. Yo, sib la alèz. Yo, vann li! Vann li aje a! Shit, man. Si w pa konn fè tout tan sa l pa rele m non, man. Oh, sa k pase misye? Telefòn misye pa gen chaj? Kèt, ou kwè papa m pa ta voye kòb la ban mwen, misye rele misye menm. Father, sa k ap fèt la menm? M poze. Ou pa fè transfè a mwen? Ah, sa k fè m ap rele ti m pa ka wè l, m pa ka tande l la. Mwen telefòn misye pa sone menm e tep ki pran l. Misye genlè al dèyè kòb la pou mwen. Ah, ebyen ok, ok papa, met respè. Paske m konnen w nan travay la, m pa ka kenbe w twòp. Ebyen ok, m ap rele w pita pou n ka pale plis. Dakò pale. Sa k pral di siwo la menm? Sa ban m yon brek kanmenm, si telefòn li pa an chaj la. Yon lòt telefòn pou mete. Pè a rete geto non, mèt poze tèt fèt pè a, mèt frape. Kaka mesye, a misye n t ap chache a. Yo, kanpe! Yo, kanpe! Yo, swiit! E a misye dan l ap griyen, wè se lefe. Kanpe la. Shit! Manle, sourit pran misye. Yo machin an granmoun. Epi tou fere la yo pral wèl tande.